Monchè, m pral di w yon bagay la, e ou ka s on nèg, nou konnen m, nou pa janm tande m nan bwi, non m pa janm site, m pa yon nèg kòmsi adwat agoch, ou pa janm, se pa yon nèg ou janm tande ke ki lan anyen. Ok, m fè 14 featuring, jan m di w avèk plizyè moun, m pa janm gen pwoblèm. Jodi a m ap pale avè w la, si m di w m bon, m konn poukisa Rutshelle fè sa, m pa ka di w li jodi a. E se sèl li menm ki ta vreman ka di m pou ki rezon. Men, si Rutshelle di l lan yon sans ke li pa ta swete travay avè m, oubyen, alò, travay avè m ankò, gen dwa pa janm rive fè yon hit kankou Kansè ankò, m ap konprann. Èske w konprann? Paske, refè yon mizik avè m ki pou bat Kansè, l ap difisil anpil e m ap konprann li. Èske w konprann? M ap konprann li. Men si kounye an moun nan pa vle travay avè w, m pa gen anyen m ka di pou sa. Ou konprann? Èske Kansè pa reyalize anpil pou Rutshelle? Wi. Èske Kansè pa reyalize anpil pou mwen menm? Wi. So, si se lavi ki fèt konsa menm, kèt, mwen menm m swete l tout sa k genyen de byen, m se yon moun ke m renmen anpil antank atis. Richard, Richard, ban m di w yon bagay. Ban m ba w. Mwen menm, m son nèg, emisyon nou fè a li rele Zero Tolerance. Like, m son emisyon m fè a tanperaman m. A tanperaman m, sa vle di, m son moun k ap di moun nan jan bagay la ye a, kit ou kontan, kit ou pa kontan, se li ye. Sa se mwen. Ou ka, toujou gen moun ki pa renmen. Men ban m di w yon bagay. Èske menm yon segond, oubyen menm yon ti tan, yon fwa, pa janm gen yon ti diskisyon, yon bagay ki te mal pase, kèlkeswa jan l ye a, pou te konnen Rutshelle te gen yon entansyon konsa pou l pa janm travay avè w ankò. Paske ban m di w klè, ou fè yon mizik avèk moun nan, li se yon siksè. Tout atis renmen siksè. Richard fè tout trajè yo, fè tout pakou yo, ap fè de moun fè siksè. Tout moun renmen siksè. And then, kounye a pou Rutshelle deside pa janm travay avè w ankò, pandan ke l ap fè kòb a mizik lan, sa vle di li p ap travay ankò, li pa deside, this and that. M panse gon bagay. Si ou menm ou pa menm gon envizyon, oubyen gon ide, fò w pataje l avè nou. M pral di w yon bagay ki pi etone m. Ou konn poukisa m di w ke m trè etone? Lè Rutshelle fè 1 milyon, m tèks li. Bon, epi dayè, m pa panse, ou konnen ke nou gen dwa panse yon pakèt bagay ki pa sa. Paske, si Rutshelle te fini, li pa vle, Rutshelle pa t ap swiv mwen sou Instagram. Èske w konprann? Gen yon pakèt bagay ke nou pa reyalize. So, lè l fè 1 milyon, m tèks li, m di l, Rutshelle, monchè felisitasyon, e ke bravo, sa pa rive tout moun. Epi l ekri m, mèsi Ti Rich, m apresye sa anpil. Èske w konprann? So, se poutèt sa m ap di w, lè bagay la rive mwen, pou mwen, s on etonman l ye, you know, se li menm sèlman k ka di l. Franco, m ka di w sa jodi a, mwen menm, m pa chèche, m pa yon nèg ki pral chèche bay tèt mwen pwoblèm tou. E m panse ke si Rutshelle vle di poukisa, l ap di l yon jou. Men sa w pa reyalize, Rutshelle di l, epi tout moun ap pale de sa, tout moun ap pale de sa. Jodi a, tout moun ap pale de sa, men Rutshelle pa janm repale de sa ankò. Èske w konprann? So, m pa, jiska prezan m ap pale avè w la la, jan m di w la, li tèks mwen, ki lè Rutshelle rive 1 milyon? Il y a 2 semaines de ça. Il y a 2 semaines peut-être. So, li pale avè m. So, e gen de lè, gen moun gen de reyaksyon, se apre, petèt ke l te gen yon bagay, men m pa janm, kòmsi m ta di w, gon pakèt bri k ap toujou kouri, a wi, Richard ta Rutshelle, Richard ta. Wè mwen menm, m kenbe yon relasyon pwofesyonèl, paske mwen konnen se yon biznis li ye, paske m pral di w yon bagay, ou wè lè w ap fè mizik a yon fi, ou vin gen yon relasyon, monchè, gon kote k rive, moun nan pral feel ke fò w goumen pou li. Sa vle di pwomotè sa poko peye l, fò w ta goumen pou li. M pa t janm gen bagay sa, nou toujou te pwofesyonèl e nou desann sou stage la. Ap toujou gen pawòl anpil. Ap toujou gen sa, se fanm a gason, ap toujou gen pawòl anpil. Men jodi a, m ap pale w klè, sensèman, m vreman pa konnen l. E bon, m ta swete yon jou ke l di l. E jan m di w lan, ou pa janm tande kòmsi mwen menm m ap fè bri adwat, ou tande, Franco, tann dat m nan biznis lan, ou pa janm tande non m site non okenn bagay sou mwen. You know, so hopefully. Gade, men èske sa pa deranje w? Se pa rapò ou konnen ke jan ou te, ou ret lakay ou jwenn yon mizik, yon mizik ki nan sans, ki pral hit, ki pral fè gòl, ou rele moun nan, ou mete l sou mizik sa, jodi a l ap viv de mizik la, l ap fè kòb de mizik lan, and then ou wè l li di nan yon live ke l pa estime, li pa swete janm travay avè w ankò. Kijan w konprann sa? Ak tèt ou pou kouche pou di tèt ou, kèt. Èske sa pa deranje w? Kisa w di? Kisa w di lè w tande sa menm? Si w kite de bagay konsa deranje w nan biznis lan w ap fou. Ok? Paske mwen menm m se yon nèg, le moman ke w kite sa deranje w se paske ou pa kwè nan tèt ou ankò. M pa ka kite, m pa ka kite yon bagay konsa deranje m. Ok? E se sa, se sa ki vin anraje a paske e gen de moun ki di m, yo monchè men bagay sa, kouman l fè pa deranje w, kouman m di tèm di w, manmzèl gen dwa di sa l vle. Pa gen anyen k kanpe manmzèl pou pa di sa l vle, ou konprann? So, li pa ka deranje m paske m konn kiyès mwen ye. Èske jodi a ke si Rutshelle di l p ap travay avè m, l ap anpeche m fè yon hit ankò? Non. Èske jodi a l ap anpeche Rutshelle fè yon hit? Non. Apa Rutshelle ap degaje l trè byen, li lage yon mizik la, e rete la k ap degaje l trè byen. So, e si se sa l ye, yon jou, Petèt ke l ap vin rele m. Epi mwen menm, m pa yon nèg ki pral, ki ta anvayi Rutshelle, ki pral pale avè l. M konnen gen anpil moun ki se pa sa yo ta swete tande. Paske tout moun se vakam nan. Fò yo bay vakam nan. Non, men fò vakam nan, fò l vrè. Ou pa ka deside di yon bagay ki pa vrè. Egzakteman, m pa ka lage yon bagay ki pa reyalis. Èske w konprann? E, men m dezole pou m di tout moun ke sa yo t ap tann nan, kòmsi m ta di gwo zen k te pete, m te, monchè, m te renmen ak Rutshelle, m te gen yon bagay. Pa gen sa. E sa m ap di w lan. So, pral toujou gen yon pwoblèm. M panse ke se li menm sèlman ki ka vin di, monchè, Rich, men sa m te genyen. Epi li ka tèks mwen kareman dirèkteman. Ou konprann? So, tande yon pakèt istwa site. Yon pakèt istwa, ou konprann, ki di, e, men m pa ka di yo kareman paske m pa konn si e vre. Sa vle di ke Rutshelle di sa l di an, men m pa konn nan ki lide l di l. Ou konprann? So, hopefully, one day l ap di m. Ok. Men èske ou menm, pa rapò avèk jan ou te konn pale avèk li, ou jis wè yon bagay konsa, ok, se vre ke li pa deranje w, men èske ou pa tèks li pou mande, Rutshelle, what's going on? Pou travay nou gen ansanm, jodi a m ap gade sou entènèt kote ke yo di ou pa swete travay avèk ankò, ou pa ekri l sou sa? M pa ekri l sou sa, paske m panse ke si on moun pran desizyon pou l di sa, sa vle di ke se li k konnen sa k gen. Ou konprann? Mwen menm pou mwen, on bagay konsa, paske ou fè, nou fè petèt 2 zan edmi, nou lan toune ansanm, ou konprann? So, pou mwen m pa t gen, pa t gen okenn bagay. So, si soudènman li gen yon bagay, petèt ke m panse ke li menm, li pou ta fè l, li ta tèks mwen, li di, yo, men pwoblèm mwen gen avè w, men sesi m gen avè w, epi li ta eklèsi. Ou konprann? Se pa kòmsi ou tande bagay la. Men pou mwen, li pa deranje m jan moun panse an, paske mwen menm m di, ah, petèt manmzèl di, monchè, yon ik kankou kansè, M pa pral fè yon hit menm jan konsa avèk Richard, pito m pa fè l. Si se yon lòt bagay, m ap konnen. On jou m ap konnen paske l ap fò l di l on jou. Men nou gen dwa panse pwoblèm nan ap pi grav ke sa epi li pi piti ke sa. Li pi piti ke sa. Kidonk, ou menm, ou pa konn sa bagay la ye, e ou pa poze kesyon tou, li poko janm tèks ou pou l di w, lè m te di m pa deside travay avè w ankò a men tèl rezon, tèl rezon. So la, nou pa ka enpwovize, nou pa ka just deside di sa n vle, n ap swiv. M ap swiv, m ap swiv, m ap ret la.